byen pale la. Li pa ka fè sa. Paske mwen menm, lè m marye ak Saba, pou m pale byen avèk moun k ap tande, paske lè Saba marye avè m 16 desanm 2016. Pou Jeff, Shabba fè tout jalouzi sa yo. Bon, m panse se yo menm, m pa konnen pou ki rezon, paske mwen menm ak Saba jan m di w la, Saba te gentan poste ke nou pa nan relasyon, nou pa ansanm ankò. So, m pa wè pou ki rezon pou l ap fè jalouzi pou Jeff or whatever the case may be, because fò Shabba sonje ke se li ki te lage voice note pou di ke lè l moute, premye bagay l ap fè se divòs la, bon men se yon bagay ki t ap kouri depi debi ane pase. Se e pa kounya menm ak Shabba gen pwoblèm. Se yon pwoblèm menm ak Shabba gen dèzane. Dèzane. Ok, e dèzane e Kloklo cheri, e nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m lè w a Shabba ou pa konfòtab kòmsi ou pa twouve Shabba nan size ou. Kòmsi, pale a pèp la, paske se sa k ap pale sou fowòm yo. Paske lè w avèk Shabba, kòmsi ou wè Shabba, kòmsi pa mezi, kòmsi ou wè Shabba man kon bagay. Bon, pa gen kesyon de Shabba pa gen mezi, like, m pa ka di m pa t renmen Shabba, I grew apart. I'm not in love with Shabba anymore. But certain things happen, on pakèt bagay ki rive, and it's just like, you know, it traumatized me, it traumatized the kids, so it's like, therefore, plas mwen pa la. Ou konprann sa m vle di w lan, but it had nothing to do with me not being comfortable with Shabba. Paske Shabba se yon nèg ki emosyonèl, se yon moun ki maledve, ki frekan, li repotan. Oh! Mwen menm, talè, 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 talè. Kòmsi Shabba konn repwoche manman pitit li? Shabba konn repwoche w konn sa? All the time. Oh! Pandan manman pitit yon fanm k ap fè w dous, ki gen 2 pitit w ap repwoche l mesye. Mesye nèg yo mechan mesye. All the time. Oh! Shabba nan repwoche w wi, pou sa l fè pou ou. Bon, m pa wè sa Shabba fè mwen, paske moun yo di Shabba fè pou mwen. Moun yo di Shabba mete m, li ban m spotlight, men lè se yon moun te depi New York, li te popilè. Moun ki te konnen m nan te konnen m deja. Ok. Se pa vle di pa Shabba ki mete m sou moun. Paske lè m ap gade de kòmantè moun ap di, y ap voye ban mwen, di m ke hey, se Shabba ki fè m sou moun, Shabba pa fè m sou moun. E pa dabò bat isit pou pa Shabba, se Sendomeng pou pa Shabba. Ok, an, talè, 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 sa enpòtan. E, kote w kwaze avèk Shabba, Sendomeng? Sendomeng kwaze ak Shabba nan festival, nan lobby hotel ke m te Santo. Ok. Men, ok, e, pandan w fin kwaze ak Shabba, e Shabba tcheke w, epi tout bagay mache, epi apre 2, 3 mwa, maryaj, e tout bagay, men. Non, pa 2, 3 mwa, se apre m fin akouche tou lè 2 medam yo, nou. Paske nou te gentan te pitit, nou te gentan plase nou nan kay ansanm, mwen kite Miami, m panse an 2009 mwen ak Shabba, mwen move an Ayiti an 2010. Ok, men Claudia, yo di m tout lè w an Ayiti, Shabba te konn bat ou anpil. Èske se vre? Bon, se pa kesyon de bat, se toujou pale anpil, diskisyon, menas ki fèt, but pa bat. M ka panse gen jalouzi ki ka kouri sou mwen. Bon, nan sans sa, but Shabba pa ka bat mwen tou. Ok, Shabba pa ka bat ou, men yo di m yon lè Shabba te nan prizon, m pa konnen se ou yo t arete, yo t al lage w nan prizon, m pa konn se ou menm yo t al lage, oubyen se Shabba. Èske kòmsi ou ak Shabba nou tèlman goumen, yo mete w nan prizon, yo t al lage w, èske se vre? Bon, sa k vin rive ant mwen menm avèk Shabba, se paske Shabba gen de bagay li t ap fè jan lan, epi lè l pale avè m, li mwen, sa vle di, m pa ka di l anyen, m pa ka pale avè l. Sa vle di, pandan m Ayiti an, kote m konn chita nan wout frè a, se sa pou m rete, m pa sipoze fè one vòt, m pa sipoze sòti, l ap ban m presyon. Non, m pa ke pale anpil, but on lè m di di ke Shabba, ou pa ka deplase m Etazini, fè m vin Ayiti, pou w ap derespekte m, w ap fè malefè avè m, w ap afiche w avèk lòt moun, se mòd bagay sa yo ki vin rive ke m te. Pandan w ap fè sa, ou konnen se yon moun mwen kenbe zam byen, e m ap tire w. Se yon menas. Ok. But m pa tire, m pa rale zam sou Shabba. Se wè ke m wè pandan m sòti, Shabba fè lapolis Didi Michel kanpe m sou wout lan, li di arestasyon. Yo pran m, y al avè m. Pa kont, Shabba konnen m pa gen fanmi, m pa gen zanmi an Ayiti. Lè bagay la rive, mwen rele yon patnè Shabba, m di men kote m ye, men sa k rive. Epi depi mwen al desann. Men moun ki te defann mwen jou sa, se te Titan Duverdure Djakout ki te pran pi pale anpil, ki te di lapolis ou pa ka pran, ou pa ka pran fi a, fi a pa fè anyen, li pa gen anyen sou li, pa gen anyen ki te fèt. Men lè sa se Jerry Figaro avèk Soufrans te fè yo lage m. Shabba te fè rapò, li fè dosye pou mwen nan anbasad ameriken, Shabba. Ok, Shabba fè tout Shabba fè tout gwo aksyon sa yo, e men e dosye m pral poze w la, e nouvèl ki vin jwenn mwen, mwen menm tande byen, mwen mwen menm m renmen w anpil, e mwen m renmen fanm anpil, e dosye ki vin jwenn mwen, èske epòk ou te an Ayiti, ou te plase avèk madan Oky James? Non, jamè. Pat gen sa vre? Pa te bay konsa. Ok. Okontrè se Oky ki fè m kwaze a madanm li pandan nou legliz, mwen menm a Shabba, epi li prezante m, li di, madan Shabba, e sa se madanm mwen. Se an aprè ke m ap tande ke Shabba ta abouti avè m an vre. Ok, men tande byen sa pral di, men se fanm Shabba, men se sa Oky repete tou. Wi, ba wi, se sur. Se fanm Shabba. Men se fanm Shabba, men se sa yo di, men yo di pandan Shabba. Se sa li ye menm. Ok, men yo di pandan Shabba t avèl la tou, ou menm tou ou prann tou krazel. M pa konn si. Se pa vrè, se manti. Ok, e manti. Ok, la fòn vanse. Depi se manti nap vanse. Ok, la nou pap rete. Men Claudia kòmsi e ki yon santi w kòmsi Shabba papa pitit ou e pou pran afè misye ou metel deyò. Kòmsi kòmsi son bagay like this like that kòmsi li pa mean anyen pou ou. M pa met Shabba deyò sa ka sa pa janm rive. Ok Shabba li bon nou pa gen pwoblèm. Men kòmsi dosye e dosye cancel rezidans Shabba a ou pa konnen l tou. Bon okontrè m panse si m pa avèk yon moun ankò m pa wè pou ki rezon m baw rezidans. Paske why m oblije fè w konfòtab pou m baw rezidans pou travay pou lajan epi paske mwen di w ke si yo ka gen pwoblèm men kisa m ap bezwen pou timoun yo kòm sipò. Pa sipò lan pou di non pap ka fèl so mwen menm m oblije baw rezidans m pa marye avèw ankò ou pran avoka ou voye di ke wap divòse so that's not my job I don't owe you that Shabba doesn't owe me anything I don't have no alimony m pa gen byen m pa gen kay avèk Shabba I don't have nothing with Shabba I only have two children with Shabba. Ok men la e dosye e dosye k vin jwenn mwen e yo dim Steve Khe e Steve Khe e D-perfect e fanm te konn voye bagay nan adrès lakay yo e nan adrès lakay ou pou yo èske se vre la ou nan pi gwo djo peyi a fò reponn nou paske la gwo koze ki isi la. Non sa se afè bagay djaz e pa gen rapò bagay pèsonèl yo Bon, m pa, D-Perfect pa konn kote m rete, Steve pa konn kote m rete. Si m resevwa yon bagay pou ti mesye yo, se rapò de Shabba. But m pa resevwa anyen vrèman pou ti mesye lakay mwen. Ok, men ok, ok, sa n pa gen pwoblèm, n ap pase sou sa. Men e Claudia chérie, e dosye ki vin jwenn nou, e vwa sa, èske se vwa Claudia oubyen se yon sèdòp nou kòmsi nou te pran Shabba, pou Shabba pale mal nan jan Shabba pale konsa la? Kokorat ki santi. Bon, jan m di w la, se sa rive yè, lè m ouvri mwen ekri la, ke m di lè m fin fè entèvyou a, kontak mwen, tout konvèsasyon ke m gen ak Shabba. Mwen ekri Shabba pou l rele m. Paske konvèsasyon ant mwen menm ak Shabba, m pa konn depi kilè m pale ak Shabba. M panse m pale ak Shabba depi ane pase. Se yon zanmi m ke l ye. Se jan m di w la, se yon moun ki mache, l ap rele tout moun. Kèlkeswa moun li jwenn sou wout lan, se avili m, pale mal, fè dosye pou mwen, peye moun pou atake m sou Instagram. So, sa rete konsa, lè dam nan di men sa p ap rele m, di l pa reponn. Di l pa reponn paske sa ka fè gwo zen. Lè m wè li reponn, li mande pou pale avè m, m di m pap pale ak Shabba, dabò m pa gen anyen pou m di avèk Shabba ankò. So, lè konsa, lè m wè l ap detaye, l ap deboude, l ap deklanche sou fi an, m annik limen live lan pou m montre moun the other side of Shabba. Ok. E la, m pral poze w kesyon, èske Shabba, tout joure Shabba ap joure a la, èske se Jeff misye ap joure pye santi, li pral peye kay pou pye santi, kòmsi ak kiyès Shabba ap pale? Ak kiyès misye ap pale la menm? Bon, se li pou yo mande ak kiyès l ap pale, m pa konn ak kiyès l ap pale. Paske m pa konn kiyès ki pye santi, m pa konn si Shabba konn kouche avèk Jeff, li konn di Jeff li pye santi, I don't know. Ok ou pa konnen men dosye e dosye mwen menm ki vin jwenn mwen e dosye Shabba menm Shabba tou pè moun e sou Instagram pou joure w pou yon pakèt bagay e rele w e rele w madivin rele w yon pakèt bagay mwen m tande byen mwen isi a la e cho m fè isi a la mwen menm m di w sa deja m te konn frape w m di la nan Nan gwo cho peyi a la, m di w I'm sorry. M te di sa deja, e m pa t konnen w trè byen. Men lè m vin konnen w, lè m vin tande pale de ou, yo pale m de ou, e. Men yo pa di w anpil bagay tou non, Jimmy, m panse yo manke ba w ti atè si yo vle, so the tea right with you. Because there's a lot of things that is not being disclosed right now, you know what I'm saying? Bon, ou konnen, bon, ou konnen, ou konnen konsa l ye, e defwa w ap mennen, la Claudia nan moman la e ou k ap mennen wi. On moun mèt di sa l vle la. E ou k ap fè l la nan moman la, e ou k ap mennen. Men Claudia, e kòmsi, èske ou mache aba, nou p ap janm tounen ankò? Bon, jan m di w la, m te moute TikTok, m te clarify tout sa k t ap pale e sa te verite, ke m pa vle moun fè m panse ke se mwen ki bwat pwoblèm nan, se mwen ki djab lan, se mwen ki sa, sa pa vini, se mwen ki vle fè l parèt lèd, se m panse se sa pa t fè li parèt lèd nan aspè emosyonèl li, se l ap ekri. Ok. Si m pa renmen zen, sa pa t ap rive la jodi a. Ok, men tann, tann trè byen. Pwoblèm nan, èske se lèt Shabba mete deyò a, èske se li k fè tout bagay fini? Wi. Ok, se sa k fè tout bagay fini. Men, tande byen Claudia, nouvèl ki vin jwenn mwen, e yo di m ou renmen fanm anpil, èske se vre? I love people, period. Ok, ou renmen fanm anpil. It's not a question of m renmen fanm. I love people. I'm a people person. Ok, I love people person. Ok, ok, sa se sa, sa se, ok, sa, sa n ap kite l, nou p ap antre ladan l, nou pral fè yon lòt bagay. Mwen m tande byen, wi, wi, konsa m ye. Mwen m depi m tande dosye yo fò m pale yo. Mwen m depi m tande sa k ap pase a, fò m pale yo. Men, Claudia, e. Men gen anpil bagay se bòz yo ye tou, Jimmy. Ok, non. Moun yo bezwen views, moun yo bezwen like, so of course y ap kreye de pawòl ki pa gen Non. pou wè avè m vrèman vre. Non, tande mwen m konprann paske tande e gen dosye ki vin jwenn mwen, yo di m ou kraze e ou kraze madan Oky James, e sa k fè Oky James fache a Shabba, tout bagay sa. Paske moun yo tou ap site non. Pandan ou Wi, m toujou wè moun ap site non, men fò nou sonje, yo site non paske moun yo gen pwoblèm avèk Shabba, paske Shabba se moun k ap kouche madan tout moun, mennaj tout moun. Ah, wap, wap byen pale la wi. Shabba la. Ok, paske si nou vle antre nan dosye, Shabba se moun ki te kouche manman pitit Vetchoudly. Oh! Nathalie, men pap janm di sa. Pa manyen koze sa. Pa manyen, pa manyen koze sa, Claudia. Pa manyen koze sa. Pa manyen koze sa. Non, fòk mwen pale koze. Pa manyen koze sa, Claudia. Men Claudia, yo di m nan ekip la, frè m, li kouche ti fanm Drasso, li kouche fanm Ti Junior, li kouche fanm tout nèg yo. To sa. Bon. Jan w tande l konsa m. To sa frè m, li kouche fanm tout nèg yo. Li pa gen okenn fanm dèyè, joure fè pale anpil. Antouka, e, antouka mwen menm konsèy m te ka ba ou, e lè misye rele pou timoun yo, fè misye pale a timoun yo, nou konnen, sa e pa. Non, m pa janm refize pou pale ak timoun, se yon bagay ke m pa janm fè. E okontrè, Briana mande si sa ba m yon telefòn, telefòn kraze. Sa pa di pa pase yon lòt telefòn ba li. So m di, so there's no way of you contacting or speaking to your dad. He has to talk to you through my phone. M pa byen di, m pa. If you wanna speak to your child, you have to provide a device to speak to your child. Men, ok, e, Claudia, nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di marenn ekip la, ou te plase avè l. E mennaj ou, li konn tout dosye w, e se li menm, e se li menm ki fè tèt Shabba, ki fè Shabba kite avè w. Èske se vre? M pa konnen mwen menm. Bon, afè deplase a m pa konnen, but mwen sa m di marenn nòs lan, tout moun deja konnen se yon moun ki ka rete avèk li, se yon moun ki prèt. Bon, jan m tande an, jan w tande a, se tout moun k ap sikile, k ap rele, k ap di wi. Se li k pran tèt Shabba, lè sa l di Shabba men sa l fè. But mwen menm, te deja di tande bagay, e se bagay ki m konfime se li k di yo. Ok, men. Tande Claudia. Men Claudia, ou pat janm e ou pat janm fè krèy avèk marenn djaz la? M pa konn fè krèy avèk marenn djaz la. Mwen la, mwen, e cho peyi a. Mwen e sa. Pawòl k ap pale. Ok, pawòl k ap pale. Men Claudia, ki yon santi ou te Dubaï san Shabba? Pandan se ma. Bonjour, bonswa, sa pral depan lè ke wap gade videyo a, nou swete w byenveni sou chanèl pa w la ki se Aktyalite Lakay Nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, nap envite w kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w kapab abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko konn kòman pou w abòne avèk chanèl la, nap envite w kapab fè sa, ou prale sou ba de rechèch la sou YouTube, wap klike Aktyalite Lakay Nou epi lap ba ou kote ou kapab s'abonner avèk chanèl la e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout nouvèl videyo ke mwen gen poum lage yo sou chanèl la pou kapab amize w. E map pran le tan poum kapab salye tout ansyèn abòne mwen yo e nouvo abòne mwen yo. Mwen swete nou byenveni sou chanèl pa w la. Pa bliye kòmante, like e pataje videyo nou yo.